Ou ka konn bay manti, men se pa pase sitwayen sa ke n ap gade la. Konbyen kòb li koute w pou sot Chili pou rive la? Monchè, ann di de Chili a bò isit, m fè yon evalyasyon 22 000 dola ameriken. Oh! Sa w di la a zanmi pa m? E pa 22 000 dola w di la a? 22 000 dola ameriken. Ann kontinye tande. Konbyen yon milyon peso ye an dola? Yon milyon peso li ka, ann di, li ka prèske 1000, 1600 dola. Kisa? Ban m gade pou m wè. Un millón de peso, un millón de peso an dola ameriken. Mezanmi, un million de peso chilyen, li bay 1255 dola. Daprè sa m fenk jwenn la sou Google aktyalize, jodi a 27 septanm. To a di l ap bay 1600 dola ameriken. Todman, m poko gon mwa Chili nan 7 la, premye moun m pran, e demwazèl m te renmen avè l la m antre. L al Chili, li poko gon mwa Chili, epi yon demwazèl li te renmen avè l, li rantre l. Li poko gon mwa Chili. Bon, m pa konn pòch li, m pa konn sa l t ap regle Ayiti, men sa vle di ke nan 15 jou oubyen nan 22 jou, li antre yon demwazèl li te renmen avè l Chili. M fin antre l, m mete l nan lis la, m vann rès lis la. Epi konsa konsa, an sanse di tout fanmi m, m antre 23 fanmi m Chili. Men l antre 23 fanmi l Chili. 23 moun ou antre Chili. Nan 23 moun nan, an sanse di tout Chili la, se sèl mwen ki soti. Nan tout Chili la, e sèl li ki soti. Pa gen pwoblèm. Chili, ann di, pa jou, nan fwi travay mwen, m konn ap antre 7, 8 mil dola ameriken benefis pou mwen. Oh! Nan fwi travay li pa jou, l konn ap antre 7, 8 mil dola benefis pou li. Pa jou, pa jou ou di wi. Pa jou, pa jou. 8 mil dola ameriken pa jou ou di wi baz. Pa jou, pa jou. M ap antre. Ameriken ou di wi. Ameriken. Ou tande Guy Wewe, ameriken menm. 8 mil dola ameriken pa jou. Bon, kounye a nou kanpe la. M gon videyo m te fè dènyèman la ki di vrè rezon yo depòte Ayisyen yo. Videyo sa ke w ap gade la, epi gade anlè sou tèt mwen w ap wè link lan parèt, ou va klike sou li, yon fason ou kapab gade videyo sa, vrè rezon an. Nan bagay sa, bon chans pou misye l ap pale avèk Guy Wewe, l ap pale avèk yon jounalis ayisyen. Bon, an nou ta sipoze ke se te ak kèk espyon, kèk, jan m di nan videyo a m ap moutre w la, se te ak kèk espyon, kèk ajan CIA, kèk ajan imigrasyon, yon nèg ap pale w ap di tout pawòl sa. Li anmèdan, paske m pa konn pòch misye, m pa konn sa l t ap regle Chili tou. Men an nou ta sipoze ke ou depanse 22 mil dola ameriken pou fè yon wout. Bon, se chwa pa w. Men 22 mil dola ameriken pou fè yon wout. M pa gen pwoblèm, ou te ka depanse nenpòt 100 mil dola menm. Se lajan w, se swè fwon w, m pa konn kote w jwenn li. Men kounye a la, ou antre 23 moun Chili, jiskaprezan m pa konn kote w jwenn kòb. Felisitasyon. Ou poko gon mwa Chili, apèn 15, 22 jou, ou antre yon ti dam ou te renmen avè l ankò, bravo. Men kounye a la, zanmi pa m, kanpe nan figi lemond antye pou w di ke w t ap fè pa jou nan kòb ou, benefis ou, 8000, 7 a 8000 dola ameriken pa jou. E pa pa mwa non mezanmi, pa jou Chili. Kounye a pou w di m, pou w leve pou w pran raje konsa, pou w al Etazini, sa w al chèche? Nan yon raje konsa. Ou te ka toujou al Etazini wi. 8000 dola ameriken pa jou. Mesye, w ale avèk paspò w, pa gon konsil o mond ki t ap refize w yon viza. O! Pou gon moun ki fè yon demand k ap fè 8000 dola ameriken pa jou wi. Alò l ta ale avèk paspò l l al mande yon viza, ou panse gon konsila ki t ap refize l? E pa vre monchè, okontrè, se estil nèg sa yo y ap chèche, nèg ki k ap fè kòb, ki moutre blan an ke li pa pral lakay li, li pa pral rete avèk li, konprann, okontrè, li pral envesti, oubyen li pral jwi lavi l, depanse kòb la nan peyi l. Se estil moun sa yo wi, e le pli souvan, an nou di ke moun yo ap chèche. Estil moun sa yo, le pli souvan ke anbasad yo ap chèche. Men towo sa, li menm li di konsa ke li t ap fè 8000 dola ameriken pa jou nan benefis li. E pa kòb li fè an plen non, benefis li. Chili, ann di, pa jou, nan fwi travay mwen, m konn ap antre 7, 8000 dola ameriken benefis pou mwen. Misye se yon nèg yo merite depòte wi. Bon, kareman. Paske ou pa ka t ap fè 8000 dola ameriken pa jou, epi kounye a la, ou pa al mande yon viza, raje w bat, ou depanse 22 mil dola ameriken, epi nan 22 mil dola ameriken, ou ta sèlman al mande yon viza aplike la, 3, 400 dola, m pa konnen konbyen viza a koute nan peyi kote w ye a, nan Chili, m pa konn konbyen kòb l ap koute. Hein? Yo t ap ba ou l, ou pa t ap bezwen depanse tout kòb sa, monchè. Ann kite sa la tande mezanmi. Nèg yo betizè anpil. Nèg yo ransè. Bondye avè nou. Mezanmi enskri nan kanal la wi. N ap wè pou yon lòt videyo.